Sa vle di, e wi, tout moun ka sipòte, menm jan, ban m vire nan kreyòl, lè Brezil te vin jwe avèk Ayiti, anpil Ayisyen t ap sipòte Brezil. E poukwa pa? Exactement. On peut supporter n'importe quel joueur que fòs nou ba nou, ke espri nou di nou. J-Black, je vais prendre ma tata, je vais te faire remonter, s'il te plaît. Il a éteint son micro. Non, tu peux le faire. Ok. Ma tata chérie. Coucou bébé. Je t'ai appelé. Ma tata, je t'ai appelé, tu n'étais pas là. Je voulais te parler, tu n'étais pas là. Je vais me préparer pour aller sortir. Parce que je suis en train de conduire là. Ah, ma tata, tu as fait beaucoup d'efforts. D'efforts à quoi? Avec le français. Mes Français sont venus là. Ils n'étaient pas là, mais ils sont venus maintenant. C'est ça ce qu'on appelle pratique. Oui, oui, oui. Bien ça. Ma bébé m'a aidé avec le français. Samuela. Je t'ai beaucoup aidé avec le français. Yeah, tu aides Samuela avec le créole. C'est mon bébé. Mon bébé, en famille, ma bébé, mon bébé. Mon bébé. Mon bébé m'a aidé. Ouh, mon chéri Coco. Eh ben, dans ce cas-là, ma tata, après ce soir, Samuela aussi va apprendre le créole aussi bien que nous les Haïtiens. Voilà. Oui. Elle doit l'apprendre. On l'a déjà fait. Pale kreyòl. Samuela. Elle commence. Je t'aime beaucoup. Je t'adore aussi. Thank you. Merci. Matata, matata, Matata. Yes. Je parle français maintenant. Tu me tues, tu me tues, Matata. Maintenant, je parle français. No English. No English. Avec ce ma bébé là, tu m'as tué. Ma bébé, mon bébé. Mon bébé. Comment allez-vous? Est-ce que ça va? Je sais, je sais, tu sais. Bon, m ap la lendi, wi, m ap nan 624. Est-ce que ça va, Alex? Je me bats. Hein? Je me bats. Ça ne va pas, ça ne va pas, tu mets zéro conscient? Non. Oh, ok, ça va, ça va. I'm fine. Drive safe. Thank you. You're welcome. That's good, that's good. This morning wasn't too good for me, but, you know, just trying. We are alive, baby. We are alive. That's all that matters, man. Yeah, that's better. Yeah. That's all that matters. Wi, mesye dam, èske nou pare pou aswè a, mesye dam? Nou gen yon gwo, gwo advèsè devan nou la tou, wi. Are you ready, Everdeen? Are you ready for the game? Ready depi dat m ready. Yes, I'm ready. Ready depi lontan. Depi lè yo te teke grenn lyon an, m te gentan ready wi. Ok. Nou ready depi lè yo te fè anons lan. Wi. Wi Jezi, matata, y ap bloke account mwen an, m pa konn sa pou m fè. Sorry. Kiyès k ap bloke account ou an? Non. Kiyès k ap bloke account ou an, bebe? Bank lan, malgre m rele bank lan yè yo di m tout bagay ok, yè m al eseye voye yon, kòman yo rele bagay zam lan, m pa konnen papa, bagay k ap tire lajan. Gun nan, gun nan. Yeah, epi lè m fin voye l, yo fè m menm bagay la, menm bank lan di m se Apple Pay k ap fè m bagay sa. Pa achte, m te di nou sa wi, pa achte sou Apple Pay. Apple Pay ap bloke w tout lasent jounen. Pa achte sou Apple Pay, achte dirèkteman. Gadon machin. Tata 6 me. Tata 6 me. Samuel ap rele yon moun wi. Je vais faire remonter quelqu'un. Je vais te faire remonter, s'il te plaît. Ok. E pa achte dirèkteman sou Apple Pay. Apple Pay ap stop ou. M te montre nou. Yè m te bezwen w la pou m te jere bagay sa wi epi. Èske kounya la ou ok? Achte soup kounye. M ok, men m bouk mwen ye. Mwen di w èske kounya ou bon pou w jwe? Ki bò sa? M poko jwe la non. Bonsoir, bonsoir, bonsoir tout le monde. Salut. Ça va, Devatine, comment vas-tu? Ça va, et pour vous? Ça va, je viens à peine du travail, je suis chez moi maintenant. Oh, tu es déjà prêt pour le match? Ah oui, tout à l'heure, je parlais à la paix. Oui, Romy est prêt. Tu parlais à la paix? Yeah. Ah, il a appelé, mais il décrochait pas. Il voulait qu'il monte ici. Il a appelé, il décrochait pas. Il est en appel avec une autre TikTokeuse. Ah, il sera là. C'est ça. Ok. Y a pas de souci, chérie. Ah, et, à part de tout ça, et ça, moi, arrête de t'inquiéter, ok? Y a pas de souci. On est sûr. On a besoin pour ça. T'inquiète de rien. Y a pas de souci, papa. Tout le monde sera avec toi. La nation haïtienne te soutient. Ça, c'est vrai. Ça, c'est vrai. Tout le monde sera avec toi. Tout le monde est là pour toi. Arrête de t'inquiéter. Tout le monde sera là, ok? Maestro Richardson, quelle chance. Oui. Ok, Ronnie. On attend le match, on attend le match. D'accord. Oui. Tout le monde, ça va? Bon. Ça va, ça va super bien. Ok. D'accord, bye bye. On a besoin de tout le monde ce soir. Les tapoteurs, les partageurs, les donateurs. Tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde. Tout le monde doit être là. Carlos, se tout moun k ap goumen pou Samuella, non? Samuella gen ap pèdi nasyonalite ivoirienne li an, hein? E tout moun k ap goumen pou Samuella, anba tout live, anba tout. Yo, m pa ba w manti, frè m, m pa ba w manti. M pa ba w manti, sa se une affaire classée. Yeah, mèsi, mèsi. Konprann? Mwen renmen sa, mwen renmen sa. Bon, mwen, m di tout moun, gran efò, mwen m p ap defann Patrick. Oh, oh, Emma, Emma, pa okipe w cheri, menm lè m di w, apope, bagay gen lòt bagay ki gentan fèt cheri, pa M p ap defann patri mwen, mwen m ap defann pèsòn, m ap defann patizanri, m ap defann sa ke mwen renmen. Aprè sa, y ap vini aprè. Paske w renmen e w ap defann yon pèsonalite. Exactement. M ap defann peyi m an tou, paske gen imaj ki pa bèl, fò nou repare yo. Yeah, oh yes, exactly, exactly, exactly. Moun ki ap di ke mwen gen level 18 yo, so sa se pa kont m konn jwe a, sa se yon lòt kont ke l ye, tande. Sa se yon E menm kon te gen level 18. Ou ka gen level 0 epi nan yon jou. Epi nan jou a ou monte 38 wi. Sa moun nan ap di a. Alex, m gen yon kont m pa janm mete l deyò. M pa gen anpil abòne sou li, m pa janm mete l deyò. M mete l deyò lè m gen bezwen sèlman. Ok. Kont sa se non, m pa met bagay, pa gen moun k ap konn kiyès li ye. Mwen jwe pou moun san ke moun nan pa konn si se mwen. Alò, ka toujou gen yon kont li gen level 0, epi w gen kont lan moun nan pa okouran. Kont sa se pou anivèsè m te kreye l, se pa t pou ou. Level lan pa yon eskiz de nos jours. Gonayiv ap plenyen la. Gen moun ki pa ki sòti nan level 30, 35, yo pa yo rekòmanse a 0. Yeah, yeah. Se pa sa ki enpòtan. Alò, tout moun, a 9 è, tout moun ap la, mwen m ap la, m ap la, m ap tapote, m ap fè tapaj. Aïe, qu'est-ce qui se passe? Qu'est-ce qui se passe? Pourquoi tout le monde est descendu? Aïe. Coach, écoutez, j'ai un tas d'amis ici ce soir. Alors je me demandais. Allez, bon, on va. Si j'étais là pour jouer, ou simplement pour le spectacle. Mais pourquoi tout le monde a descendu? Moi, je ne sais rien. Pour faire venir un public nombreux. E mwen k pou ba w verite a fanm Gonayiv pou w konnen l. Ou pa bay verite cheri. Ou jis di sa w tande. Kote m ap viv la epi sèl kat m gen. Hey! Hey TikTok, fè espò tande TikTok. W ap dekonekte moun? Non, sa ka rive si l la lontan, yo ka dekonekte l. Nan TikTok. Ah wi. Si l la lontan, yo ka dekonekte l. Ah nan TikTok pa vin fè bagay sa la granm maten sa la. Men, m t ap di yon bagay wi talè a. M t ap di yon bagay wi talè a, Omi. Yeah, wi mwen di w e ke tout moun enpòtan. Tout moun ki la, sof ke mwen m ap di l, e sitou ayisyèn yo. Si gen moun anba live lan, e m ap voye mesaj sa espesyalman pou ayisyèn yo. Evite pou repete move pwopo a advèsè lan. Paske fò n jere piblik pa nou an tou, fò n jere imaj lan. Se vre yo ka di nenpòt kwa, men evite agase l avèk de mo pwopo ki blesan. N ap jwe, nou la pou n genyen, nou la pou n sòti avèk valè, avèk respè ke n te deja genyen an. Ok, ok. Epi jodi an se pa okipe de kòmantè k ap fèt sou nenpòt fòm. Nou pa okipe n de kòmantè. Sa k fèt, sa k ap fèt la se li n ap okipe de li. Ok? Tout vye kòmantè, je nou ka tonbe sou yo, we don't give a fuck. Alright? Exactly. Donk, epi n ap pèse, n ap avanse, nou pa pral okipe n de moun. Jwe n ap jwe, nou vin jwe pou n genyen, n ap genyen. Nou gen 10 pati nan men nou. Exactement. N ap genyen 10 pati epi se fini. Menm si moun di nenpòt bagay, menm si moun nan atake, paske depi moun ap pèdi li pral atake w. L ap atake w moralman. Ou ka bese moral ou. Alò, fò n pa enpresyone pa pawòl yo, pou n pa bay move repons tou. N ap jis bay repons yo avèk gen yo. Nou gen 10 pati, epi n ap gen 5 pati alò, ok. Nou gen 5 pati, n ap gen 5 pati an, epi se fini. Nèt, san pwoblèm. Fèmen zye nou sou yon seri de kòmantè ki pral fèt. Sa nou konnen n ap jwenn li. Ok? Fèmen zye nou. Ouvri zye nou sou match la. And that's it. Exactement. E menm jan, ou sou yon tèren foutbòl papa, w ap wè fanatik k ap voye k ap voye boutèy sou tèren an, k ap voye tout sachè dlo, whatever sa yo gen nan men yo. Ou menm ki jwè k sou tèren, lè sa advèsè a p ap ka ba w gòl paske ou kanpe, ou kanpe an beton rendeng. Exactement. Yes. Non, talè a m te di l pa t ko la, tous pour une ce soir. Marasa yo. Marasa, marasa sere yo pou pitan. N ap bezwen wi papa. Marasa n ap bezwen pou nou vin ede m batay wi paske mwen m ap sipòte Samuella jodi an. Mwen moun ta pote yo m kwè nan yo papa. M kwè nan moun ta pote yo. Marasa yo se moun pa m yo ye. M ap sipòte Samuella li enpòtan pou nou pou nou la ansanm avèk nou. Met dlo a devan ma chérie, se devan.